Yo, kot nèg yo ye? Shit. Nèg yo fè la, man? Oh, m panse w pa t ap vini, man. M te bezwen yon rankont, men n ap toujou jere sa, men. Oh, w ap jere sa, monchè. E domino a konn frape anvan n sòti. Kote domino a ye? Domino a konn frape anvan n sòti. Sa w fè a? Domino l ye. Ti mesye. Tout baz la la nèt bagay. Chen kanpe twazyèm nan ale. Yo rive nan baz la, mesye. Chen kanpe twazyèm nan ale. Sa w fè? Oh, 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 oh. Skatè, li ye. Fèmen domino li ye. Nòmal, tout vin kòrèk la menm. Oh, sa k pase, oh, sa k pase la? Nou konn sa m fè nou? M simen poud la pou nou. E nou konn sa k pase? N ap degaje nou, nou di m ki rezon ki fè nou tout pase sou mwen. N ap di m kiyès ki dèyè tout bagay. E toutan nou pa radote, di m tout bagay jan l te pase a, nou youn p ap rete, n ap mouri youn dèyè lòt. Mwen te di m simen, kot poud la? M pa t ladann non, men. M pa t ladann non. Kot poud ou simen an? E bagay yo la wi, men wè. Ou di m nan mache gad atè wi, men. Si m pa fè anba pye m li p ap nòmal, men. Nou konn sa k pase? N ap mouri youn dèyè lòt si nou pa deside pale. Eskize m. Sa m ap di w lan se ke m pa t oblije fè tout bagay sa. Paske nèg yo menm yo, yo pou ryen nan sa k fèt lan. Yo pa konn anyen nan sa k fèt lan. Ou ka, m ka fè yon ti pale avè w an prive? Pale avè m an prive? Silteplè. Ou pa konnen w te fè bagay avè m an prive? Silteplè. M bezwen konnen. M pa menm konn konbyen tan m ret pou m viv. Mwen bezwen konnen se sa k fè m ap tande w. Ou mèt fini. Ale non pou mwen, ale non. Ale non, bay madanm ou, ale men, ale, ale, ale. M pa pral pi lwen ansanm avè nou. Ok. Pa gen pwoblèm. So, jan ke w di a, m panse ke jan w swete l la, ou dwe konn verite a. Men, tout sa m pral di w yo, m panse ke DVD konnen yo deja. Kòman w konnen yo menm? Mwen m pa konn anyen mwen. Ok. Kòm w pa konn anyen. Shishi, tout sa k fèt yo, m ka konprann ou se yon viktim. Men avan menm ke m di w tout sa m pral di w yo, m ta swete si gen posiblite pou w fè yon bagay pou nèg yo, si w ka geri nèg yo, so, li t ap fè m plezi anpil si w fè yon bagay pou yo, paske yo pou ryen nan sa k ap fèt lan. Yo pa konn anyen. Se pou sa ou wè m rele w, m di w si w ka pale avè m an prive. Shishi, sa k ap fèt yo, moun ki alabaz yo, li pa lòt ke papa w. Sa w ouvri bouch ou di la? Papa m? Papa pa m nan? Ou ka toujou pa kwè m. E, si se pa verite w ap bay, w ap pase wi. Papa m? Sa papa m gen pou l fè ansanm avèk ou menm avèk tout zanmi w yo ki pase sou mwen an? M panse ke m pa nan pozisyon la pou m ta ba w manti. Shishi, yon bon jou, m pa raple m jou a egzakteman, but sa gen kèlke semèn, pandan m chita nan baz lan avèk Mechan, mwen wè yon mesye vini. Byen ke m te konnen l deja paske gon lè l te vin fè brik avè m ti Ridjey akoz de ou. Epi, lè misye vini, misye di nou konsa, bon, se mea culpa l vin fè, se pa, m panse se te pou Ti Ridjey li te vini. Se lè sa misye al di m non, se mwen l bezwen. Li pran m l al pale avè m, li kite mechan chita. Se lè sa li di m li gon misyon pou mwen. Devine kisa misyon an te ye. M pa nan pozisyon pou devinèt. M di w pale, w ap pale si w ka pale. Vwala. Si w anvi toujou, ou ta sipoze remèsye m. Paske lè papa w te tcheke m nan, sa l te mande m, li te di m konsa, li ban m misyon pou m tiye w, pou m vyole w, pou m kidnape w, pou m fè sa m vle avè w. M pa t chwazi fè l. M pa t chwazi tiye w. Se mèsi pou w ta di m. Dotanplis, pou kesyon Dividye lan, nou chita n ap bwè. Dividye te vin sou. Sou pwen sa m koupab. Wi, men l te fè pati de plan. Pandan misye sou, m te pran telefòn li an. Mwen ekri w. Mesaj ou jwenn nan se mwen ki te voye l. Pou w te ka vin kote m nan baz lan pou sa k te fèt lan te ka fèt. Se te plan. Ou fini? M panse ke m di w lesansyèl. Men, m ap repete w sa ankò. Si gon bagay ki ka fèt pou nèg yo, m pa mande w pou mwen. Men nèg yo, omwen geri yo. Fè yon bagay pou yo. Paske yo pa konn anyen nan sa k fèt lan. Otè an se papa w. Kòm ou pale, nou pap gen anyen. Bon m di w yon bagay Julie, lè m gad de ti tenten sa yo nan kay la, mwen menm depi m wè yo fè tèt mwen gwo. Ooh. Anfen, kijan w wè nou te ka touye de ti tenten sa yo? Bon, timoun sa yo jèn pase nou, yo konn taktik Anpil. pase nou. E m pa wè mwen menm pou m ta ap touye yo la pou se batay. Pou m pral nan batay avè yo, lite, lite, yo ka fout mwen nenpòt vye bout sola, m tou ret atè. Yo touye w? Ah, paske m kòmanse ap antre nan laj. E ou gen dwa wè se yo de k ap bat mwen an. Oh! Kounye a yo met tèt yo ansanm pou yo fè tout afè yo. Ou ka wè youn plante yon kouto sou mwen la. Ban m di w yon bagay. Kisa w panse si n ta fout yo pwazon nan kay la, nou pete fyèl yo? Hein? Pwazon an p ap bon. Sa w fè l p ap bon? Sa k fè l p ap bon? Pa bliye, si nou al ba yo pwazon la, yo pral mete medsen lejis sou kadav yo, yo pral nan fè mò yo otopsi, kounye a y ap wè se yon pwazon. Ou pa janm konnen lè a n ap cho. N ap cho, n ap Ou konnen dosye sa yo fò nou pa kite tras. Mwen menm. Kisa n ka fè? Sa m wè m te ka fè, li ta pandan y ap dòmi la m fout peze kou yo, m toufe yo. Bèl ide. Sa bon. Toufe pou n toufe yo wi. N ap toufe yo. Toufe pou n toufe ti tenten. M ap fout yon zorye sou youn. Epi n ap peze kou yo. Gon jan pou fè l. Fè l byen pou pa gen kou rate. Otomatikman, pap! Ou peze kou yo, ou foure de dwèt nan dèyè yo konsa. Ooh, ou konn touye moun deja tou wi. Sa e teknik k ap pale wi. Ou konnen nan moman m tèlman santi m vin kanibal. Ou konn tout plan yo. Tout plan yo menn. Ebyen genlè e sa pou n fè. N ap met yon zorye sou kou l. Paske e nou chak k ap touye yon, e nou chak k ap touye youn. La zorye a ye epi de dwèt nan nen. Ya men ou konnen ou pa nan menm chanm. Ya m ap. W ap pran youn, m ap pran youn. Ya n ap antre ansanm. Se sa. Pou n tou toufe tou lè de menm jan. Enben pa gen pou rate non Jojo. Nou fin planifye. Nou fin pale. W ap wè m gen de grenn veso deyò a lave yo mwen paske kounya m pa mande w sèvis ankò non. Pa gen pwoblèm fanm. Joli ban m yon bèl plan wi. Paske si se pwazon l mete vre, lè yo otopsi yo, y ap wè se pwazon yo pran. E toufe moun toufe de ti kaka sa yo. M ap elimine yo, menm tras yo m p ap kite. E yo ki enpeche m gran fanm. Loko, kòman nèg ye la menn? Monchè nèg la wi menn, poze, n ap boukannen dlo pou n fè glas. Monchè, rele m rele w la menn, se paske bagay yo konplike nan men m wi menn. Bagay yo konplike? Kòman sa bagay yo konplike a menn? Sa w kwè k pase frè m? Pale avè m non, gon lòt bagay ankò? Monchè w konnen depi lè m fin bay Gaël kòb yo avèk kay lan menn, m pa anpè. M kouche la, m kwè zonbi tonton m lage dèyè m menn, m wè se M pa menm di nan dòmi, je m klè baz mwen. M jwenn, m wè tonton m ap avanse sou mwen wi menn. Fason l ap avanse a sanble son moun yo voye pou l vin fè mal wi. Sa w di m la menn, ou reve tonton m wi. Epi w ap reve zonbi menn genlè Gaël ki voye l nan mouda w, fò m al nan mouda Gaël. Yeah man, bagay la ban m pwoblèm. Non monchè, nou pa ka gad sa konsa. Fò m degaje m al kot Gaël. Men pa gen pwoblèm baz mwen. Si w pral kot Gaël monchè l t ap byen bon menn. Degaje w jwenn avè l menn paske m pa ka konprann sa k ap. M pa ka konprann, m pa ka konprann sa k ap pase a menn. Ah monchè, si ou menm ou pa ka konprann, e mwen menm menm, m plis pa ka konprann monchè. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm gason m. Enben ok baz, ou pa gen danje menn. Degaje w jere sa pou patnè w menn. N ap wè pou n pale frè m. Ou mèt tèt frèt ok gason m, tèt frèt. Enben ok. Alèz, alèz. Ay sèm. Anfòm? Ah. Fè efò pitit. N ap priye eseye lage dosye yo nan men Bondye paske finalman pa gen anyen m ka fè m confuse. M pa konnen. M panse si m te konn priye tou menm jan avè w, gen yon pakèt bagay ki pa t ap rive m jounen jodi a. E gen bagay m dekouvri la sèm ki twòp pou mwen. E jan w ye a la, m gèlè pa bezwen di w anyen. Sa k pase? Ou konn sa m konprann? E pa konprann sèlman m konnen. Èske w konnen tout, tout sa k rive m yo la, tout sa k pase yo la, Se papa m ki koz? Gade tout sa k pase w. Sè m, wè manman m a papa m, m wè pou ki rezon yo t ap reyaji fason sa. M wè pou ki rezon manman m te bezwen fè tout sa l t ap fè yo la. Se paske li vle detwi nou pou nou pa chache gerizon pou MK. Se tout sa yo ki mennen bagay sa yo. Ou konn sa Youn nan nèg yo di m, papa m peye l, papa m di l konsa, kidnape m, vyole m, tiye m. Epi. Talè, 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 talè. Ou kòmanse ap bwouye tèt mwen ansanm avèk ki, ki. Chichi, pinga se pawòl y ap ba ou. Non, sa pa pawòl. Sa m fè a, ou pa, m pa kwè m ka eksplike w li paske nan mond mwen ye a, ou pa nan mond sa. M panse pi devan w ap konprann. Ou wè Esti, ou se sè m, m renmen w anpil. Nan sa m pral rantre tèt mwen la, li p ap bon pou ou. Ou mèt kite kay la. Kite kay la, chache yon kote w ale, mwen menm mwen p ap kite. Lè w di m kite kay la e ou menm, w ap ret la? Wi, m ap ret la. Wè manman m avèk papa m ap mande nou pou nou kite kay la, sè m, m priye w an gras ou mèt ale. Men mwen menm, m ap rete. Ke travay yo te kòmanse fè a yo fin fè l ansanm avè m. E m garanti w, si yo pa fin fè l avè m, m ap fin fè l avè yo. Ou panse MK pral dakò yon bagay konsa? Hum! MK frajil. MK pa yon moun ki pou konn bagay sa yo. Se lè yo fin fèt, moun ka eksplike MK. Kè MK twò sansib pou l konprann sa. L pral di non bagay sa yo e l p ap kwè. M konnen se manman w vre. Se papa w. Se sè w, se fanmi w yo ye. Men, m ap bwè yon tas kafe ansanm avè w. Se la pou m rete pou m bwè tas kafe anmè ansanm avèk fanmi pa m mwen menm. Sè m, m pa ba w manti. Sa m di w, degaje w, priye, fè Bondye ba w yon direksyon, paske fòk ou kite kay la pou w fè sa m gen pou m fè. Kòman w ye la Gaël? Poze. M chache wè avè w. E pa pou anpil bagay non. M ta renmen w di m èske tout bagay rezoud kounye a ant ou menm avèk MK. Èske misye ap fini pa jwenn lapè l kounye a avè w? Pase tout sa w te bezwen yo, m kwè w jwenn yo kounye a. M pa konprann Gaël. M mande w èske misye ap jwenn lapè avè w, ou fè humm. Sa sa vle di? E pa yon repons ou bezwen? Pale klè Gaël, pale klè! Sa w ap pale, pale m tande w ap di m humm, sa sa vle di humm? Ou pa wè a MK? Mwen mande w èske misye ap gen lapè kounya? W ap di m si m pa wè a MK sa vle di? M panse m reponn ou deja. Humm, se yon repons? Enben, m byen kontan. E tout bagay retounen nan nòmal yo. Ou pa dwe kite byen divize nou. Ou konprann? Se nou k fè byen, byen pa kab divize nou. Antouka, pa gen danje non, mwen m pa rete. M swete w toujou kenbe menm menm liy nan. Ou pa al fè misye mal ankò. Epi, tout bagay rete la. Ou konprann? Pa rete la, m ale. Lè m mouri, MK ap jwenn lapè. Eskize mwen Gaëlle kòmsi m tande w pale avè m? Non, m pa di w anyen non, m di w orevwa Louko. Ah, enben ok. Ok. Depi w wè yo bèl timoun, menm yon grenn veso yo pa benyen konn lave, yo pap lave fout kilòt yo, pap lave yon chodyè. Alevwa pou yo ta konn bouyi 2 grenn diri. Gen Esthia menm, sa menm yon sòs aransòl pa ka fè. Lè n pase l fon sòs aransòl la tou sale, tou frèt. Mwen m ap mande kijan sòs sa frèt la, e se konsa Esthie frèt. Paske lemon an pap wè lè l fin gen règ li, li pap bwè kenn ti fèy pou l bwè. Bonswa manman. Bonswa. Kote w te ye la jenn fanm? An, mwen te nan lari an m t al chèche yon bagay ke yo te voye pou mwen. Anfèt, se pitit gason ki voye m kote w. Paske MK, bon, kòm ou menm ansanm avèk papa mwen, e nou k konn sa n ap regle, MK di konsa ke l ap rele nou nan telefòn, li kite mesaj pou nou. Nou fè kòmsi n pa wè, n pa tande, nou genlè bloke l. Men a tout sa. Moral ou vin fè m la? Non, kòm tout pitit Bondye pa menm, men sa li voye pou nou. Ban m kòb la non mèsi, m pa matlòt ou nan kay la. Ban m kòb la non mèsi, m pa matlòt ou. Epi konn kòman, konn kòman pou trete m nan kay la tande. Konn kòman pou trete m nan kay la tande. Très ton rete nan kay la, ba, ok. Kounye a la w gen kè w ap manyen lajan MK manman. E pa w ki te rete fè MK non. Se pa w ki te fè 3 jou ak tranche pou fè MK non, sou moun. Kisa byen, kisa lajan, kisa kras fè nou tounen la? Sa w tounen an? Ni ou menm, ni papa m, nou prè pou n detwi menm pwòp san nou, pwòp pitit nou pou lajan? Pou byen ke nou pa t janm te redi travay pou li? Oh! Nou menm? Non, mwen menm. Kòm dènye fwa ou te vin kote m, ou te vin mande m lajan, se pou w t al lave men m kay ougan, ou t al kay ougan, ou t al kay dyab pou mwen pou w te lave men m. Mwen menm? Bondye wè w manman. Ah moun pa bezwen pase mizè a pitit ankò e si sou ka fè gwosè manti sa sou mwen prefere m te peze pye m te touye w nan pasaj ah non se manti wap fè sou mwen kounya. Manti map fè sou manman. Fiyèl ou gen poul pete nan fè manti sou manman w te Si lè chichi te konn ap soti pral kay ougan lè lap pale m te konn tande l sa pa tap rive m e kòm se kay dyab ou prale pou detwi pitit ou pou kras pou rès byen moun kòm MK voye lajan pou ou wal kay ougan avèl lè w rive kòb sa pran dife nan men w tande. Li wap lap pran dife sou avan ti visye ti grangou Joly Joly M tap fout yon souflèt Joly ou tande sa. Mesye ooh. Alo MK, kòman nèg ye? Monchè, ou annik pale avè m, ou di m, ou wè tonton m parèt sou ou. Ou konprann? Monchè, m degaje m sot kote Gaël lan la. Ou wè jan m saj. Ou wè jan m dou menn. Monchè, konsèy m te ka ba ou, apa de priye ou toujou di m w ap priye a, m ta swete w met pye w deyò wi menn. Paske Gaël gen gwo plan pou ou. Enben w pa mande m koze monchè. M sot kot Gaël la, m pa ale sou zen avè l. Pa bliye nan moman nou bezwen l, se kolabore n ap kolabore. M parèt, m di èske m kap fini pa jwenn lapè avè l, tout bagay. Li fè m, enhen, enhen. Repons li ban mwen an, m gentan sou men m. M gentan wè Gaël se yon moun ki gen gwo kè. Gè li menm avèk ou menm nan poko janm fini. Oh oh. Bon m di w monchè, gè a poko janm fini. Epi sa k tiye m nan, lè m leve pou m ale, Gaël di tout tan li la, ou pap janm anpè. M fè eksprè m tounen m di, ou pale avè m? O non m di w bon vwayaj. Li di m orevwa. Sa vle di l pran m pou yon nèg ki soud m pa tande. Antouka, antouka gason m, si w ka fè yon jan pou w vanje avèk Gaël monchè li t ap bon. Paske, si w ka wè zonbi, Don Bichay parèt sou w, li pa lòt moun ki voye l se Gaël. Manzè fèk kare pèsekite w, zonbi an fèk kare pèsekite w. Humm, m ka ba w manti? M pa ka ba w manti non. Degaje w, kou mèt Janjak. Fè may ou travay, fè brenn ou travay pou jwenn yon solisyon. A men, m kwè nan ou gason. Depi w di m w ap rezoud pwoblèm nan, depi w di m ou ka jere sa, m kwè nan ou. Amen. Pa gen danje gason. Degaje w. Jere tout bagay. Enben ok. Se jan Lova pi pale a baz nou pap gen anyen. Nou pap gen anyen. Ou konn pap gen anyen. Oh. Pale sou yon kote nou pap gen anyen. E konn ta sipoze gentan ap kèp kèp la e menn. Ou konnen w mechan anpil menn. Avè w m ap pale menm. An konesan mwen menm bro, an oken ka m pa tap janm fè yon bagay konsa. Wa di tifi a oh se te mwen menm avèk papa l ki te dèyè plan, right? Men m pa ladann non frè. Oh, ou pa ladann? Oh. E sèl m ka nèg a Jacques lan la wi. Se papa tifi an ki fòse misye wi menn. Papa tifi an fòse, ki prèv ki gen papa tifi an fòse? Ou imajine w menn. Bon, m konn tout bagay, m konn tout bagay men. Ou mete lavi m an danje, an danje menn. Kisa ap di la menn? Avan w monte pi wo ban m di w sa m sou nan menm. Dayè prezans ou, ou pa t janm wè m te di ti dam nan se te ou menm ki te dèyè plan. M di moun ki dèyè plan se te papa l. M pa t janm di se te ou menm. M pa t janm di se ou menm. Ou imajine w, w ap fè m sibi yon pakèt bagay akoz de ou menm, ki gon foli, yon foli, poukisa w t ap fè l? Ok, menm si se te papa l, poukisa w t ap fè l? Poukisa mwen m te oblije enkli w ladann menm? Ok, èske w konn kisa papa l te di m? Papa l menase m. Ok, ok, li menase w mwen, but ou bliye amitye zanmitay lan menm. Bro, m ap raple w sa. M pa t fèt Betleyèm. M pa Jezi, m pa fèt nan pak bèt menn. M pa vin mouri pou pèsòn mwen menm. Kounye a nou pran nou fè m sou, nou mete m nan yon vye istwa konsa. Yo fè w sou blomay. Oh. Sèl misye te sou. E sèl mwen, e sèl mwen ki te ekskli nan bagay lan wi. Oh, pa di sa blomay monchè. Nou se pou yon bagay n ap di m bagay. De tout fason, wè, ou mechan anpil menn. Ou mechan. E sa w fè a baz, m pap janm bliye l menn. Ou nan kè m menn. Mwen pi pa serye tou ou menm. Esa. Imajine w ou menm te gen konfyans nan ou menm. Baz, nèg yo sou nou pat konnen anyen. Nou pat konnen bagay. Antouka, mesye, m panse ke chak nèg gen erè pa yo pou yo korije, ou konprann? So, m panse chak nèg dwe asime sa k rive a, mesye. Mwen ap tou di nou sa, men apre jodi a, mesye, mwen tou fè kwa sa pou nou. M regrèt m t akonpanye pami nou menm. Damn! Men baz, e papa a menm ki te fòse misye. Misye pat sipoze dakò, m pat vle misye foure kòl nan bagay sa, men e papa a baz. M pa konn sa k ap pase, nou pran nan poud. Yo, men ti dam nan di leve tout bagay men. E sa l di? Bon, ou t ap gentan mouri frè m. Lè fini m pa menm nan bagay non menm. Dayè tifi a bèlsè m konsidere kòm bèlsè m. E pa ka bagay sa, depi w nan bagay gentan fin pase, ou gentan leve poud lan la pou pou kon fè w ap bay. Anpil yo, e sa n ap veye? Pa gen pwoblèm. Johnny! Hey! Ta sanble n cho la wi, pitit. Sa k pase? Ta sanble nou cho. Genlè tout plan nou fè medam yo dekouvri plan yo. Kòman sa sa? E bagay la ap mache. MK menm konnen nou bloke l. Sa k ap pase nan lavi nou konsa la? M pa konnen. Kounye a la, MK gentan voye kòb pou medam yo, li voye kòb pou nou, men kòb la, mwen m gentan manyen kòb la, genlè kòb la se kèk kòb moute. Mwen m prèske mouri, ou mèt tou chante antèman m. Talè, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Talè, talè. Ou cho. Ou mèt tou chante antèman m, men. Ban m detounen. Bon m di w m gen. Kanal pa janm pa fè, m di w m gentan manyen l. M detounen l, si s on kòb moute l ye, M detounen l wi anba. MK konnen nou bloke l. Kote bagay sa ou flite? Hein? Sa n ap fè? N ap tou al touye yo? Al kot ougan. Al kot ougan pou ougan ta fon bagay pou nou. Pou tout bagay ta rezoud. Kòman MK fè konn bagay sa yo? E si menm di konsa, oh, m konnen tout sa nou fè wi, ou te mande m kòb pou te lave men m, kòm m ba w kòb sa, w al ka ougan avè l, ke kòb sa tou pran dife ak tout ou menm, tout papa m, tout ougan. Pou di nou ta vin pran nan pwèl toutou la. Nou deja pran nan pwèl toutou jan bagay la ye, si n pa fout pye n atè wi. Men mwen m konn sa k pase, se paske m santi ou menm avèk ougan sa nan konfyolo, si se mwen ki te sou dosye ougan tout bagay t ap pase. Epi sa pou m fè? Al kont ougan! Sa pou m di l? Mande l yon dènye travay. Ala sa? Ala sa, ala sa. Bagay la vin di men. Kòman fè timoun yo konn tout plan nou? Kòman MK fè konnen nou bloke l? Kounye a ti epav la di nou kwa oke lajan sa pran dife. O l te konnen m te pran kòb li pou m t al lave men l. E pa frekan Esthi a frekant? Men longè zo bouda l, wa di se zo bouda chen. Ou wè, se swa m mouri oubyen ou menm a manman m mouri. M nan.